nou pè a m ap retire l. M p ap met kamera sou nou. Pase gen de limena la m pa ka met kamera sou yo pase gen moun ki pral wè nou pral di mezanmi! Ou jan tifi sa cho l kay Mackenson? L ap kraze legliz la nan men pastè. M pa pral kite n kraze legliz la m ap voye n al kraze Biden, al met Biden deyò nan peyi l la. Men souple manman m yo, m priye nou an gras, m priye nou an gras, lè n ap vwayaje leve yon wòch mete l. Sa n konnen m konnen. Timoun 2000 yo, lè n rive kot Biden, depi anvan n sòti leve yon wòch, yon gwo wòch devan lakay nou an depoze l anba l. Pase pou n pa al kraze fwaye moun lòt bò a. Pou n pa al fè bagay sa n ap fè isi a pou n al fè l lòt bò a tou. Se travay nou pral travay, se lajan n pral chache, pa al fè. Nou konprann?